Sa, bon, wè. 14 fevriye pral rive, ou pa chaje mennaj met nan vi w, bagay w ap fè, w ap fè. Ki bagay sa? Baz, m al rechèch youn la, frè m. Fò m jwenn li kanmenm. Mesye, nou diskisyon n ap fè la, mesye? Mwen, nan la fin granmoun, monchè, pou m ret nan vi selibatè a, mwen, ki bagay sa la? Bon, m di. Nan granmoun, fò chache yon moun, men gen kredi tou. Ki te mèt kenbe, m ap kenbe youn, baz. Kenbe w ap kenbe youn? M pral wè si Jenny jan pou men w ap vin anwo a, m pral wè men. Oh, m ap rive sou li kanmenm, bon, oh, bon, e li m ap tann. M ap tann li la, papa, m ap tann li la. Pa gen pwoblèm non, papa. Demwazèl, demwazèl, silvouplè. Oh, mwen li pa vini, mesye. Demwazèl. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. Ou anfòm? Wi. Waw. M p ap ba w manti. M ap chache yon moun tankou w. Yon moun tankou m? Wi. Ok. Ou pa gen moun nan vi w? M pa, cheri, se sa k fè m met kò m deyò la. Se paske m pa gen moun ki fè m met kò m deyò la, m ap chache yon moun pou m fè lavi m. Ok? Mwen menm tou, m a la rechèch yon moun, men fò se yon bon moun k ap konprann mwen e k ap reponn a bezwen m. Ah, e Bondye k voye m pou ou la, wi. Ok. Bondye k voye m pou ou la. Wi, men fò m ba w tout kondisyon yo, si w ap aksepte, deja n ap ka ansanm. Kèlkeswa lè kondisyon an, cheri, m gen bezwen w, m ap aksepte kanmenm. Kèlkeswa lè kondisyon an, m prè. Paske m gen bezwen w. M gen manman m ki Ayiti, manman m sou kont mwen li ye, m gen papa m ki pa two byen, li sou kont mwen. M gen 4 frè. Youn, yo kòmanse fini a lekòl, sa k fini, sa k nan inivèsite, mwen menm k ap ede yo, e m gen 3 ti sè m sou kont mwen yo ye, e m ap viv la, m ap viv bò isit la. M dwe 6 mwa kay pou m peye. Ti moun bon ti bèt wi. Lè fini, m gen pou m fè zo. Masimbi o, kote ou ye, ede mwen nan pwoblèm yo. Masimbi o, kote ou ye, ede mwen nan pwoblèm yo. Sa k ap bay la, mesye bay? Sa k pase menm? May k ap mete, monchè. Pa gen anyen, monchè. May k ap mete. Kòman pa gen anyen? Bon, m di w may. Vòlò e! E vòlò e!